Ay wi. Men, ou konnen m grangou, fò w ta fè yon ti kafe pou mwen avan m ale. Ti sik anndan ou ta fè yon ti kafe. A, te gon ti kal sik anndan. Bon, mwen, m sonje m te gon ti kal sik anndan. Anba tab la konsa, m t al gade m wè si m wè m ta koule yon ti kafe pou ou anvan w ale, paske vrèman depi maten m poko pran l. W ap grangou vre, m pa ka kite w soti konsa menm. Fò w ta degaje w paske m gen randevou avèk Altenò la. Pou m desann nan bouk la, pou m ka gentan siye bwa pou m moute. M pa konnen kilè m ap moute nan semèn nan, fò w ta gentan fè ti kafe a. Degaje. Moun yo grangou la, fò w ta degaje pou fè w ba yo tou. Ou konprann? Menm si yon ti mayi moulen, degaje w pou gad kote w jwenn pou ta brase ba yo. Enben, timoun yo grangou vrèman, wè lapèn ap di m yo grangou la, fò m ta degaje m al fè ti kafe a. Enben, sa m ap fè, kite m leve touswit pou m al gad sa m ka fè. M al gade si m wè ti sik la anndan pou m ka fè ti kafe a. Ok, madanm. Ok, degaje w tande. Bye. Ou mèt pran ti pasyans wi. Talè konsa la m ap ba w ti kafe a pou w ale. M p ap tèlman rete. Ok, ok, degaje. Wi. M vle kafe tou. Ou vle kafe? Talè m ap ba w kafe. M vle kafe. Ok. Ou mèt tann, m ap ba nou kafe. Yo quiero café. Y yo también. Ok, madanm. Chou, e fò w soufle li, paske li cho, konnen m apèn retire nan chodyè a. Dakò, dakò. Ok. Timoun yo, m pral ba nou ti kafe pa nou an, nou mèt tann mezanmi. Byen twò piti, wi, mezanmi. M pa gen anpil, bon, m pa gen kòb pou m te achte peye papa nou pa gen kòb, n ap wè, n ap wè jan nou jwenn li, paske m pa gen anpil. Men chay wi. Men piti wi. M ap pale, m ap pale. Men kafe. Ou jwenn? Non, pa bezwen enkyete w non. Mwen, ou konnen nan kay m ap rete. Non, fò w fè ti bagay, fò w fè ti bagay. Non, m ap jwenn, wi, m ap jwenn. M gen nan chodyè a, wi. M jwenn nan chodyè a, wi. Fò w fè ti bagay nan pap. Mèsi, wi, mèsi. Ou pral sòti, bwè ti kafe. Non, sa bon. An moso. Non, manje non, m gen nan men m, wi. Non, w ap bay timoun yo tete, fòk ou bay. Anben, ok, mèsi. Nan lari an, m ka fin bay manje. Ok, ok. Anben, n ap pran jwenn nou jwenn li an, wi, cheri, pa pile chè. Ban m ti bo, wi. Mèsi. Mwen kafe a cho. Madanm, mete l la mwen, lè m fin benyen m a pran l. Pase l cho anpil. Lè w fin bwose, w ap. Kounye a, lè w fin bwose, w ap retire kou pat la avè l. M ap retire kou pat la avè l. Men fò w ta degaje w pou fè yon ti mayi moulen bay ti pitit la yo, pase yo grangou anpil. Grangou vre wi, depi maten m kwè fò l nan dizè la, m poko ba yo anyen non. M pral mete sa anndan, si w ta wè m bliye, w a fè m sonje tande. Ok madam. Paske w konnen tèt pa bon, m ka bliye, e m pral mete l anndan, epi m ap tou fè ti mayi a pou m ka bay timoun yo. Ou tande? Mwen m ba w kafe a, w pa t bwè tout, men malgre w te goute l, kòman w te wè l? Li te bon? Li te bon, li te bon. Li te bon madanm. Sik la te nòmal ladan l? Sik la te bon. Bon, lè m ap gade pou m wè mizè n ap pase la, kòman lavi a di pou nou, bagay yo pa bon menm nan men nou non. Pou di yon lè, si Bondye ta vin leve w ou gen lajan, ou p ap kite m nan mizè la avèk timoun yo? Non, madanm pa m nan, fanm mizè pa m nan, non, pa di sa. Pa di sa, pa gen yon fanm sou latè ki ka fè m kite w. Nou pase mizè nou ansanm, n ap pase mizè nou ansanm. Mwen kanmenm m pa ta renmen kite w la a. M ta renmen pou Bondye beni m, pou m achte yon lòt kay pou m mete w, pou n al jwi lavi a yon lòt sans. Paske nou pase mizè, bagay yo pa bon nan men nou vre. M konnen n ap pase mizè, n ap soufri. An nou pran pasyans, an n priye Bondye pou Bondye fè nou soti kote nou ye a. Pa panse bagay konsa, tande. Humm m ta swete sa w di a se reyalite wi li paske sa ap vrèman fèm mal wi paske lè map gade eta timoun yo gade e nan tè timoun yo ap jwe yo paka alèz menm yon bon rad. rad nou pa ka met sou yo, lavi a pa dous pou nou. Men m toujou met espwa Bondye gon bagay l ap fè pou nou kanmenm. Men m ta swete lè Bondye beni nou an pou se pa nan lòt bèl fanm deyò w al wè, pou toujou renmen m kòm vye malerèz ou pou m ka toujou la pou m koule ti kafe ba ou, e pa vre? Premye timoun nan, gade men l chita atè a, li gentan gwo demwazèl. Li bon pou l al lekòl. Li poko janm ka al lekòl. Tout timoun pral lekòl pa nou an la, li pa ka al lekòl. Lavi a twò di. Antouka, Bondye konnen nou la n ap soufri. Bondye m ap priye pou Bondye leve nou nan sa nou ye a. Pase m gon bra m pral siye la avèk Altenò nan bouk la, m pa konnen konbyen jou sa ap fè pou m ta jwenn yon monnen pou m vini pou m te ka fè menm se ak de nesans timoun yo. Bon menm premye timoun nan poko menm batize. Fò n ta degaje nou pou nou konn sa n ap fè, pou Bondye konn sa l ap fè avè nou. Bagay la pa ka ret konsa, e pitit Bondye nou ye, nou pa bèl fi Bondye. Non fòk sa chanje, Bondye konnen, Bondye konnen. Ane k ap vini mwen m ta renmen pou timoun yo al lekòl, ni premye a ni dezyèm nan, toulède bon pou lekòl wi. Ou te di w t ap sòti, lè a ap avanse wi, kisa w ap fè menm? Enben, ban m al fè yon ti benyen non pou m ka sòti. Pase mwen lè a ap avanse. Fèt atansyon, ou konnen anndan kote w pral benyen an glise, fèt atansyon pou w pa tonbe wi. Enben, oke, oke. Dakò. E sa m ap achte? E fò m jwenn yon mawozo k achte l pou mwen kanmenm. Sa bèl. Èd, gade yon bèl ti pitit non. Kòman m ta fè pou m rive sou li la? Ah, ok. Rive sou li la. Ah, ok, m konprann. Ou vle di yon bagay mesye? Wi. Ok, sa m te pèdi a m genlè jwenn li. Padon? Sa m te pèdi a m jwenn li. Ou jwenn li? M jwenn li. Ok. Yon souri m te pèdi, m jwenn li nan ou. Nan mwen? Ou bon komik. Non, sa fè lontan m ap chache yon souri nan men yon bèl timoun konsa, m potko janm ka jwenn li. Men jodi a m jwenn li, m santi se pi gwo jou Bondye beni m nan. Sa fè kèk tan m ap pase la, m wè w ki kanpe, sa fè kèk tan m ap swiv ou. E jodi a m wè Bondye beni m, fè m ka jwenn ou pou nou pale. Ok. M ta renmen pou nou fè yon zanmi. Paske w toujou kanpe pou kò w. Se vre? Ou ta renmen nou fè yon zanmi? Wi. Ou gen lajan? Bon, m pa ka di m gen lajan, men si m bezwen lajan, m ap jwenn lajan. Paske, telefòn sa m bezwen chanje. M bezwen iPhone 13. Non sèlman sa, m bezwen pentire zong mwen, m bezwen al nan salon. Non, sa pa anyen. Ah, sa pa anyen? Sa pa anyen ditou. Ah, men nou gentan zanmi. Oh, se sa m t ap chache. Ah. Pase m. Men, lè w jwenn lajan an, w a fè m konnen, dakò? Pa gen pwoblèm. Wouyy! Mwen pral rakonte zanmi m yo gad kote m jwenn yon mawozo. Et gwosè bwat lan pye nèg la. Ou ta di Titanic. Epi l pa wont non li met yon grenn lasèt lan senti l. Mawozo sa yo lè w jwenn yo e prije w prije yo pou wè sitwon an. M ap konn jòj, m ap file avè l. Ok. Kisa m pral fè la menm? Men ti demwazèl la dakò pou l renmen avè m. E l mande fò m gen anpil lajan e m pa vle pèdi fanm nan. E ke m pèdi fanm sa la, m ta pito vann kay la. Paske m wè yon granmoun lakay la la, se mare tèt tout jounen. O cheri si w pa bwè kafe, m tou gen tansyon kote m ka nan bwè kafe chak jou. A m ap vann kay la, m ap mete l deyò. A tout timoun yo. Tan l renmen gwo vant. Depi w annik fè yon ti pase pye, li gentan gwo vant. M pral mete l deyò. Yon pil timoun nan pye m. Kounye a e limena m wè. M pa nan bagay ansyen moun. M ap vann kay la. Paske m p ap dakò pèdi fanm sa. E pa Stéphanie? Ah Julie! ap rive la menm piti? Pi devan m ap rive wi menm. Oh, m ta wè ki la, kòm ou la, n ap tou rive ansanm. Ann ale, wi cheri, ann ale. Se bèl timoun mesye. M pa tande, m pa tande. Di manmi. Anfòm wi, ou menm? Nou bèl wi. M te ka di m byen e m pa byen. Sa k fè sa? Paske chè m apèn antre la epi m kanpe sou sèl la la m ap gade la. Se mwen m son nèg milyonè m ye mwen. M fè kanmenm si m bezwen yon. M bezwen yon bèl timoun pou m kapab pran ti plezi mwen avan ke m ale. Men m pa konn nan nou de a kiyès ki asepte. Oh non, mwen menm, ou mèt, ou menm, ou mèt pran l mwen menm non. E si m di ou mwen menm? Non, men ou konnen zanmi m li ye, m plis ta renmen l pou ou. Wi. Si m fè mwen, mwen k ap fè chwa, e pa ou menm. Oh. E ou menm. Sa ka rive, men e si m pa vle? E ou menm. Si ou pa vle, w ap pase plas la, ou konnen. Ebyen se li menm menm wi ki ta di m sa. Ou pa dakò? Men si ou m vle. Sa fè w pa dakò Julie? Ou mèt pran l. Li sanble avè w, li plis sanble avè w ke mwen. Ou wè Jerry, ou menm li vle, se ou l vle. Non, ou konnen. Mwen kwè se ou. Non, ou konnen, ti sexy yo menn. Sexy yo bon bagay, ou konprann? Tèlman mwen, e fanm sexy mwen renmen. E pa fè m ri. Sa fè m ri tou. Serye? E fanm sexy mwen renmen, m pa. Ah, ebyen si se konsa, non, nou pa gen pwoblèm. E pou plis sa m te ka fè pou ou, M te ka ba w nimewo telefòn mwen, si w bezwen konn zòn nan, bagay, ou ka pran l, nou ka sòti si w vle. M ap ba w nimewo m, se wa epi. Wi, se sa menm, ou mèt kenbe l. Non an e Black. Ok, mèsi. Black? Dakò. Ou pa tande sa Black ou anfòm wi. Non, ou konnen. Epi fò nou kapab, fò nou rele sou 3 ou konn bagay. Sa l ye? Yeah. Nou anfòm tou. Epi gen bagay. Pa vre non. Non, gen bagay. Ap fè m ri. Fon ti vire mo. Gen bagay. Wè, gen bagay. Wow. E nou pa tèlman rete non. Nou pral ale. Ok. Deja nou gen kontak mwen, nou gen nimewo. Wi. E n ap rele m epi. Pa gen pwoblèm. N ap planifye nenpòt lè. Pa gen pwoblèm. Si w te ka fè sa demen cheri, men mèt pli ta menm. Paske m ta renmen fè yon ti mache nan zòn nan. Wi, si se pou sa nou pa gen pwoblèm. Nou bwè pa vre? Wi, gen nenpòt. Pa gen pwoblèm non, nou ale. Non, men pa gen pwoblèm. Dakò, n ale sista. M ap tann apèl nou. Dakò. Ok. Vit la, man. Kòmanse moute la, man. Fò m rele tonton m nan lòt bò pou wè si l al aplike pou mwen, paske m tande bagay yo, tout Ayisyen se aplike, aplike y ap aplike. Si misye pa t fòkè l te gentan fè sa deja. Depi maten m gen randevou avèk medam yo, yo pa janm vini non. Waw gade yon bèl ti gason. Fòm gen nimewo l. La menm gon mawozo kap kap teke tout bil mwen. Fòm gon ti jènjan pou brase. Waw gade yon bèl ti gason. Kòman w ye? Madam, madam. Madam poukisa? M gen menm laj avè w. Ou wè m se yon madam? Mwen di sa, li ka yon madam. Ah ok. Men an palan de sa, kote w ap vin bò isi a? Douvan la m ap vin wi. Pi bò pi ba a? Wi, ou menm. Ah, m tou bò la m ap viv tou wi. Kòman m fè te pa t janm wè w? M la. M pa sòti. Bèl ti gason ye wi. Ou konnen lè w sou kont pa w, ou pa sou kont tèt ou. Sou kont pa w ye? Ou pa sòti nan defi. Ou pa ta renmen sou kont mwen? M pa di m pa ta renmen sou kont ou non, men m vle bil yo anpil. Ou gen mennaj? Ou pa moun tankou m yo ki gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Ou vle mennaj mwen? M pa kwè w ka responsab pou sa. Non. Se pou mennaj mwen menm k ap teke bil. Si m ta di w, si m ta esplike w tout pwoblèm mwen. Cheri ou pa bezwen gen pwoblèm a sa. Ke m esplike w non. Manman m pa yon moun ki gen lajan. Papa m pa yon moun ki gen lajan. Nou tout nèt ap viv nan povrete. M pa bezwen di w ankò. Alò, gen dwa wè m konsa, wè gen dwa wè m gen mayo blanch, mwen wè m gon tenis nan pye m. Ou konprann sa m vle di w la? Aparans twonpe. Sa pa ban m pwoblèm. Se ou menm m bezwen. Si ou asepte pou mwen, m ka teke bil ou. Ou ka jere bil ou? Yes, m ka jere bil ou. Dayè, w se yon bèl ti gason, ou merite pou yon fanm okipe w. Ou pa kwè nan tèt ou? Antoulèka, m ap di w. Dayè, m p ap travay. Ni mwen menm tout moun ki te kenbe mwen se mawozo yo ye. Dakò? Ou menm ou se yon ti vedjèn, m wè w byen kanpe, ou ka fè yon ti vire mwen. Ou mèt kanpe, oh. Non, m pa eseye vire. Anben ok. Paske m pa. Men ban m di w, si m ap gate lajan m lan, w a ka konplase m. Wi, m ap konplase. Dakò? Se mawozo k ap teke tout bil mwen, dakò? Si y ap ban m lajan, nan sa y ap ban mwen an, m ka okipe w. Dakò? Ok. Enben, sorry, w ap ban m nimewo w? Wi, m ka ba w nimewo a. Ban mwen pa w la pito. Se telefòn pa w la pa. Ok, sa nimewo pa w la? Diana. Bèl non. Ok. Anfòm, wi. Mèsi. Dakò, Diana. Bye. Ki mizè m ap pase la, si m ta jwenn yon fanm nan latè a frè m. Petèt se yon chans wi. Antouka, lè m vini m ap pran konsa. Pa gen pou mwen non, se pou di mwen m deja pa t gen nan men m. Menm yon tenis m pa ka mete. Pou kontinye pran nan men awoze yo pote pou mwen, m pa gen pou mwen. Gade mwen si l ap rele m lè yo la. Li sòti jezi papa l poko janm antre non. Gay kèk bagay ki rive l nan lari a non seye. Antouka m ap tann pou mèt li. M tande yon bri deyò a genlè li k ap vini. Kòman w ye la? M pa pi mal non monchè. Depi maten wi m ap veye kote w ap soti la wi. Se depi maten m ap veye kote w ap soti wi Willy m wè w pa t janm vini m panse kot kèkèt la w pase lotbò a ou fè tan. Ki fè m pa t janm wè w wi. Willy avè w m ap pale avè w lwen sa k pase la? Sa w gen w ap veye m konsa? Oh bon w te la ansanm avè m ou soti fò m te wè lè w t ap soti fò m ka veye kilè w ap antre mari mwen. Ou oblije reponn mwen mal konsa? Sa k pase menm bòs la fè w fache anba depi w vin tou nève konsa? Avè w m ap pale Willy sa k pase la? M pa ka di m gen lajan, men si m bezwen lajan, m ap jwenn lajan. Paske telefòn sa m bezwen chanje. M bezwen iPhone. Apa m ap pale avè w Willy ou pa reponn, m ap pale avè w ou meprize m ou pa reponn mwen non. M pa renmen lè m ap pale avè w konsa w ap meprize m, nou te la byen pwòp depi m maten ou annik soti. M pa konnen si a kèk moun ou nan kont nan lari a, ou pa oblije se sou mwen pou w vin fache, al anvan w pati m fè ti kafe ba ou byen pwòp ou bwè. M pa Bon sa w gen ou nève m konsa, sa w gen ou anmègde m konsa? Non ou anmègde m twòp, m kòmanse bouke avè w nan kay la. M pati m poko menm rive la, se sesi te fè lotbò, sesi te fè lotbò. Non ou mèt pran pitit ou yo sòti avè yo, m p ap ka sipòte w nan kay la ankò. Sa k pase w la Willy, sa m gen ankò, kisa m fè w la? Non, non, ou mèt sòti, pran rad ou yo sòti, pran rad ou yo. E men pòt la ouvè, ou mèt pran rad ou yo ale, m p ap ka sipòte w nan kay la non, ou anmègde m twòp. Ey, kòman w rele ankò a? Granmoun nan vin pale w. Li rele m wi Jezi, genlè se yon bagay li pral di. M ap vini wi. Gade non, m p ap ka sipòte w nan kay la ankò non. Afè ou vin twòp pou mwen. Ou deja yon granmoun deja bagay, ou la w ap rale kò w. Ap fè moun fè grimas men ale, pran pitit ou yo. Oh, e sa kisa l ye la? Pran pitit ou yo, ale, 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 m pa ka sipòte w ankò. Kisa m fè w la pou mete m deyò? Kisa m fè w? Nou te la byen pwòp, nou ansanm, m pa fè w anyen non. Gade figi granmoun nan gade. Ale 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 afè cho ale pran timoun ou yo ale ale. Oh men sa m pral fè ak timoun yo Sa m pa bezwen konnen. Ou tèlman renmen gwo vant. Kote m pral avè w m pa menm gen moun kote m prale. Ou tèlman renmen gwo vant depi yon bon ti bagay ou gentan gwo vant gad valè timoun ou genyen gade pran yo ale pran yo pran yo. Ebyen epa ou ki te banm timoun yo nou te la byen pwòp nou te bat mizè nou kounya w di mete m deyò kote m konnen m pral. Kounya mwen kote m konnen m prale Willy m pa gen kote m prale m pa gen moun isi se sèl ou m te gen nan kanpon an kote m prale. Bon kite mele m ou pa ka dòmi anba pon an avè yo pran yo ale. Men depi kilè w te chanje konsa Willy m pa konnen m fè w yon annik soti kounya w antre e bagay sa w vin di m sa m fè w la. E m pa ka nan granmoun ankò mwen menm m pa ka nan granmoun se jenn fanm m ap pran ale gade gade eta yon granmoun gade men longè kòd machwè li. E pou di e gita k dezakòde devan legliz katolik. Hein? M pa ka al nan bagay sa mwen menm. Gade, avan yè la m wè m al nan plaj avè w. M rive on pakèt ti jèn gason, tout on pakèt ti bèl fanm nan men yo. Oh, mesye, sa se manman w! M oblije wont. Non, ale, ale. M fè on lòt lide pou mwen tale. Men m pa fè w anyen, nou te la byen pwòp pou li, poukisa yo konn wap fè bagay yo, e timoun yo kounya kisa m pral ba yo manje, kote m pral dòmi avè yo? Ale, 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 m ap fèmen pòt mwen, ale. 4 timoun sou vant mwen, sa m pral ba yo manje mezanmi? Dat sitwayen an di l ap tann mwen la, m poko wè l pou m pran kay la. La m bezwen kòb sa pou m bay ti fanm nan. Li dayè nimewo a li te bay mwen nan. Pase m di l ap vini. Oh, sitwayen sa, kòman w ye la? Bebe, ou te rele m sou telefòn nan? Ah, ok, men kay la wi, bon. Pa gen pou wè anndan l, fò m ta montre w anndan l, e pa vre? Kay la, Men pri a se 500 000 dola m ap bay. 500 000 dola. Men m wè 500 000 dola li wo anpil wi man. Li pa wo, li pa wo, li pa wo. Panse pou wè, panse pou wè paske se yon bras rapid n ap fè la. M panse gen anpil ti reparasyon la fò m ta fè nan kay la. Ou konprann Roland? Paske se mwen k ap chwazi vin abite ansanm, vin abite nan kay la. Fò m chèche aranje plizoumwen. Enben pa gen pwoblèm. Konbyen w genyen? Konbyen w genyen? Enben, se ou k ap fè. Di m sa w retire pou mwen, mwen menm m ka wè kisa m ap di w. Enben oke, m ap retire 100 dola pou ou. Ah! W ap retire 100 dola. 500 000 dola, w retire 100 dola. Monchè, m pa konnen. 5000 dola m ka ba w pou kay la. 5000? Enben pa gen pwoblèm. Bon, se li m mande w la menm, degaje w. Pase m gon fanm la, bon, bagay gason se pou tout gason, fò m di w sa. M gon ti jèn fanm la, m ap pale avè l. M te gon ti granmoun la, m etire l. Kounye a pou m pran ti jèn fanm nan, men li bezwen kòb pou l fonksyone. Fò m jwenn kòb pou m ba li. Fò m degaje w pou w jwenn kòb la pou ban mwen, pou m gentan bay fanm nan, pou m pa pèdi fanm nan. Ou dakò, frè m? Eben, bon, mwen m bezwen kay la tou, paske m gon moun la ki nan lari, e m bezwen chèche yon kote pou m mete li. Enben, pa gen pwoblèm, frè m. Pa gen pwoblèm, zanmi m. Ann pale sou sa. Degaje w pote kòb ban mwen. M ap tounen rele w aprè 30 minit, epi tou pou n ka rankontre. Enben, oke, zanmi m. Pa gen danje. Pa gen pwoblèm, zanmi m. Dakò. Sitwayen an poko vini, genlè l pa jwenn kòb la. Jan m bezwen kòb sa, e jan la m bezwen al jwenn ti nègès mwen la. Se m pral byen pase! Onyon bagay yo fèt! Sitwayen pa m. Oh! Konpè? Monchè, w ap eskize m pou reta wi menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pou mwen, bagay yo ye menn. Ah, ou vini wi? Wè, m te oblije al labank, men te gen ti reta menn. Kanmenm vin la pou m pote kòb lan ba ou. Ah, monchè, m kontan anpil. Paske m bezwen kay la an ijan. M te gentan pa twò la a, sa ta fè kè m kase la. Non, granmoun ki nonm, e wi, wi, non, non. Monchè, m byen kontan zanmi m. Monchè, men kle. Bon, ok, mèsi. Monchè, way, monchè, m pral devore demwazèl la la. Oh, nou! Ah, kèlkeswa lè, fò w ban m kòb kle a, papa. Ebyen, pa gen danje. Non, nenpòt lè w pase la, m ap rezève lajan kle a pou ou. Anben, ok, zanmi m. Pa gen danje, pa gen danje. Ok, frè m. Ay, m pral, fò m al regade kay la ankò. Ouvè kò w. Pa gen danje. Kounye a fò m retire papye a la, paske kay mwen pou mwen, si yon moun pase la pou l pa wè kay te a dwat ankò. Bagay sa pa bon la. Papye tou nan vye fatra. La depi m maten m nan lari, depi yè swa m nan lari m ap mache monte desann. M pa gen kote pou m dòmi, m pa gen manje pou m manje. Gade kote m chita bò yon lari, van ap vante m avèk timoun yo, menm rad m pa gen pou m chanje sou mwen. M pa gen manje pou m manje, m ap pase mizè. Seyè, sa m fè m ap peye Bondye papa? Sa m fè Willy? M pa fè l anyen ki mal pou l lage m nan eta sa, kite l ban m timoun yo, l lage m nan lari a avè yo, Bondye papa. Kote m pral dòmi aswè a ankò? Pou m pase nwit la nan seren a timoun yo ankò, Jezi? O Seyè, voye yon moun sou wout mwen non papa, m a di w mèsi. Voye yon moun sou wout mwen non papa. Ey, Freddy, pa la ti a? Oh! Nenpòt sa nou genyen nou ta ban mwen pou m te ka bay timoun yo manje, depi yè m pa ba yo anyen. Depi yè non m pa ba yo manje, ni mwen tou m pa manje, ni mwen tou pa santi m byen. Nenpòt ou te mèt gen 5 goud nou ban m, m ta di nou mèsi, silvouplè. Stéphanie, avè l ap pale? Oh Julie, pa fè sa. Bon, se nou de a ki nan wout la. Se a nou de a l ap pale. Men madanm, esplike m pwoblèm ou. Wi, timoun yo, m avè grangou, nou grangou, nou bezwen yon ti bagay pou nou manje, silvouplè. Tankou menm madanm. Men gwosè jèn fanm tankou w avèk 4 ti kòman dirèj nan men w pa ka chache travay ou travay? Oh Julie, pa fè sa. Bon e fi a li nan lari a, ke li gen 4 timoun se vre men se fi ou ye menm jan avèl. Mwen m vrèman dezole si m te gen m tap bal men e ke se gen m pa genyen. Madanm nan twò jèn, li te ka, li pa, li, yo metel nan lari, yo metel nan lari se vre, men li te ka chache travay pou l fè. Valè travay ki gen pou fanm. Oh Julie, se pou sa, li pa sa pa ankò, m ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Vini, vini, oh oh, vini, ou mèt vini. M pa renmen sa ansanm avè w non. Degaje w vini, vini, vini. Madam, si m te genyen m t ap ba ou men m pa gen m oblije pale konsa. Ebyen ok, men ou pa ta oblije fè m malonèt konsa, si pa gen ou te ka di m ou se yon fanm ki ye menm jan avè m, nou te ka nan menm sitiyasyon. Ebyen kòm nou pa gen ale nou, kòm nou wè kote m ye, nenpòt lè nou. E la m toujou ye, nenpòt lè nou pase, nenpòt sa nou genyen, nou ka pase la, nou lage l nan men m, epi ale nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ale nou, ale nou. Antouka Jezi m nan mwen, m konnen w pa janm bay pèn san sekou ap gon moun sou mwen kanmenm pou delivre m ak timoun yo dayè m inosan m pa fè anyen ki mal, m ap tann repons ou si pa gen anyen ankò. Jezi m fatige Seyè m santi m pa kapab ankò, m grangou timoun yo grangou, m pa wè sa pou m fè Seyè gon moun sou mwen non papa. M ba di w mèsi. Lavi a di mwen m pa wè sa pou m fè. Tankou ap pete syèl mwen tankou ap pete syèl. Fè yon mirak pou mwen non papa m konnen pa gen anyen w pa fè Bondye. Eskize m wi si m deranje w, bonswa. Silvouplè, 50 goud m t ap mande w si w te ka fè m kado l, pou m te ka achte yon bagay bay timoun yo ki grangou. 50 goud ou bezwen? Wi, souple, silvouplè. Men sa k pase ou nan lari avèk 4 timoun konsa? Bon, ou konnen, m te nan kay ansanm avèk yon mesye, mesye a di se li konsa li chanje avè m, li mete m deyò avèk timoun yo, m pa gen kote pou m al avè yo ankò, m pa gen anyen pou m al. Waw! Pou yon papa gen kè pou l lage w nan lari avèk 4 bibon timoun sa yo? E jan w wè l la wi frè m, m pa konn ki konsa non. Men, imajine w, si m lonje 50 goud ba ou, ou pa al achte yon bagay pou ba timoun yo, aprè sa w ap nan menm sitiyasyon yo a. Èske sa ap yon pwoblèm si m ta pran w m mennen w lakay mwen? Paske m lakay mwen, m ap viv, mwen alèz, mwen nan kay mwen pou kont mwen. Men èske sa ap yon pwoblèm si n al viv an fanmi nan kay la? Bon, ou konnen, m pa fin tèlman dakò non, paske w konnen m gen demwazèl. M gon ti demwazèl k ap leve, m pa vle al fè nenpòt bagay nenpòt kay nenpòt moun pou m pa gen pwoblèm plis ke jan m ye a. Men ti pitit sa a, li te ka pitit mwen, sa poko ka depase pou mwen. Dayè mwen, m se yon granmoun alòd, m konprann tout moun, m respekte tout moun, depi moun nan respekte m, depi moun nan konprann mwen, m ka viv avèk tout moun. Si w deside, e pa 50 goud la ki enpòtan. Si w deside, m ap pran w pou m mennen w lakay mwen, w ap gen chanm ou, tout timoun yo ap gen chanm yo pou yo alèz. Enben, kòm m ap pase mizè nan lari a, m prale sou kont Bondye, petèt se Bondye k voye w pou mwen, m prale kanmenm, men m ta Mwen menm tou, paske m ap viv pou kont mwen. M ta byen kontan pou w ta nan kay la ansanm avè m, pou n ap viv an fanmi. Gade, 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 gade kat bèl timoun. Enben, pa gen pwoblèm non, m dakò, nou prale. Enben, pa gen pwoblèm, ann ale, mwen byen kontan, m ta byen kontan pou n ap viv menm kote, m ap pran, ann ale. Ay, gade yon bèl pitit gason konsa pou yon nèg pran l lage l nan lari. Ann ale, ann ale timoun, ann ale. Mizè, mizè fini pou nou. Bonè wi. Diana! Wi, M tèlman kontan wè w, kòman w ye ma chérie? Kote w ye m pa wè w? Non, kote nou ye m pa wè nou. M la chérie, bon wè ou menm m pa wè. Epi sa Ki bò, ou pa konn byen fè? Wi, men, eh, mesye, nou pa prale rapid jodi a, non? Sa fè sa. Nou pa konn vin kay moun, nou konn vin kay moun. Nou pwomèt nou pral lakay nou apre sa. Sa pase non. Chita. Ma chérie. Rakont mwen. Ma chérie, sa k pase? Manman. Si tou konnen, fò m rele sou kou a. Jere bèl, mezanmi, toujou bèl wi, sèl sa mwen renmen avèl la, gade l. Ap pale, ou wè jan l ap bay blag sou mwen. Ki blag e blag l ap bay, e verite l ap bay. Ou genlè pa wè e blag, e blag l ap bay, m kwè e verite l ap bay. Wap bèl senpleman. Ah pitit banm di nou pawòl. M gen news pou nou. Ba nou cheri nou gen lontan n pawòl la gen nan kò nou. Sa vle di nou menm nou pa kontan. Poze w cheri poze w. Eyy yeah! Gade. Lòt jou map mache m rankontre yon gwo soulye. Sa di m la. On mawozo fini. Kòman w fè ap trete l la? M pa renmen sa avè w non wap trete l mawozo. E pa ti bòt ki te nan Pantalon Titanic. Kounya ou oblije gade sou bòt, ou oblije gade sou bòt la, sa pou di l pa gen lajan. Li pa fouti pa gen lajan cheri m nan. Li pa fouti pa gen lajan. Lè w wè l gen lajan. Antoulèka l vini vin koze ansanm avè m. O l ta renmen gen yon bèl timoun pou wè m di cheri, ou wè si ou ta gen youn la fò w ta ban m iPhone 13 la. iPhone 13. iPhone 13 la e fò ta teke bil zong mwen pou voye m nan studio pou m al fè cheve m nòmalman. Depi w bezwen yon fanm tankou m fò w te ka teke bil mwen. Ki zen. Wi. Ebyen sa wi. Antoulèka e tann m ap tann li la, li te di l ap rele m pou l pote yon ti monnen pou mwen, e tann m ap tann li la cheri m nan. Bon si l ta parèt la m ta tou prezante nou li, mawozo sal la. Zen pa m nan pi pwès pase Non mèt banm ba nou a wi, sa m gen yon lòt pou m ba nou ankò wi. Pitit m gen yon dyaspora. Ey pitit ap pale de sa, mwen menm tou wi. Sa w di m la a? Oh! Enben se dyaspora Diana! E sèl nou k ap la ki lage kò nan mawozo ou wè dyaspora. Wi! Sa w di m la a dyaspora tou? Oh, on dyaspora pitit chak jou. Li pa kite m anpè chak jou ekri m. Men mwen menm l poko ban m lajan. Se sèl pale li poko fè moun pale. Poze w, poze w toujou la. Oh, l ap ba w lajan cheri, poze w. E dyaspora la. Antoulèka ban m di nou yon pawòl. Dyaspora pa dyaspora, mawozo ap teke bil mwen byen e m pap ba l anyen. Kòman w pa ba l anyen? Ba l ay gift ou gift li ye, kòman w pa ba l anyen? Li deja mawozo deja. Mawozo rete mawozo. Hey! Dyaspopo ap popo w. Pa pale konsa, m pa renmen sa, m pa renmen sa. Mawozo a non. Epi ban m di nou yon bagay. Lè m fin pale avèk mawozo a, m ap mache m wè yon bèl ti gason, bèl ti grimo. Sa w di m la? A, ou konnen m pa konn kola, m pa konn koze avèk gason. M resi koze avè l, m pa konn kote m met, kote m jwenn pawòl. Depi lontan, depi lontan konsa. Depi lontan pa janm gen pawòl. Met pawòl deyò. Kounye a gen pou wè lè li pran lajan nan men mawozo a pou l bay, pou l bay. Ebyen se sa, ou pa gentan wè sa, ou pa gentan wè sa. Sa w panse? Hey! Ah sa sa m te di m ta di m te di gwo soulye a vin koze avè m. Ou pa dwe fè sa Li di non talè li wè m pa plas li. E pou l al chache nimewo pye l. Dayè yon jèn fanm li ye yon granmoun li ye kote m pral ale fè sa. Non ou pral pran ou pral pran kòb nan men l. Epi kounye a w pa konnen. Nòmalman pou m okipe ti bredèn nan se Ou pa konnen medam yo se lepè y ap chèche kounye a pitit. Hey! Mwen lage m nan dyaspora m nan cheri kite m la. Mwen tou. Al tande nouvèl nou a dyaspora nou an. Mwen menm gen pou tande nouvèl nou menm wi. Sou ti m toujou tande yo di lè lè dyaspora sot nan peyi etranje yo toujou vin a maladi. Gad panse w, gad panse w! Ou pa renmen nou non antanke zanmi. Non m renmen nou oh. Sista ou genlè chanje, ou chanje. Non m pa chanje. Men m ap di nou yon pawòl. Kite m a mawozo m nan. Degaje cheri. M gen pou pran nouvèl ou a mawozo la wi. Ban m rele l paske l te di l ap pote yon kòb ban mwen, m ap moutre nou ke l pi bon ke bòs nou an. Ey, ban m di w, e pa dat sa w di w ap pote yon kòb ban mwen? Fè rapid non, m ap tann ou lakay la. Wi, rapid, fè rapid. Ey, misye genlè son mawozo li ye vre. Konsa l pale ansanm avè l? M sezi wi. Sa m te di nou. An! L ap pot kòb la ba ou? Wi. Kòb la. Sak pase la? Yo pitit an lontan, e li di l ap vini, l ap vini. Pita, pita, pita. Bon, ban m di w, kote w te. Pita, pita, pita. Kontwole w. M gen zanmi m la. Trankil, trankil. Oh oh, sa w gen ou renmen bo konsa? Men cheri, ou pa al devan zanmi m w ap fè montran. Ou pote bagay la pou mwen? E li pote pou w la, cheri. Manje ban mwen non. Ay 300 000 dola k ladan l. Ok, ou mèt ale mare l pita. Ok. Mesye a. Wap jere nou bagay. Ou fò fò jere nou cheri. Sista rete sista. Sa fè m la. Anben, talè, ma ba nou pa nou. Bobo. Nou pa janm tande w, e nòmal pou nou poko ba ou sa n t ap ba ou a. Tout sa te byen pase. Antoulèka, medam, m pral rele ti gason an la. Oh wi. Ou fè n fè konnen krèm. Li pral bay menaj li lajan epi nou menm pa. Ah, bon mwen. Fò fè n fè konesans, èske ou pa konprann? M ap gentan fè nou fè konesans. Men sa m ap fè. M ap rele l epi nou pral fè rankont avè l sou plas la. Nou dakò? Ok. Pitit. Alo, pa. Wi. Kouman te pase jounen an? Ah, m gen de kondisip lekòl mwen la ki vle rekonèt ou, wi. Sa wè n ap wè ti sou plas la? Ok, m ap tann ou. Rapid, wi. Dakò. Bye. Men nou prale, medam? Nou prale, wi, cheri. Awa m la, medam. Bonswa. Bonswa. Sa nou wè? Ya Lucas. Se Julie. Stéphanie, Jolie. Pou jan n chita bò konsa? Sa nou wè? Ti bagay. Fanmi w? Fanmi w? Non, kondisip lekòl mwen. Epi, ok, ki diferans nou wè antre li menm avèk mawozo? Ah, mawozo mwen pale de li, mwen bezwen pale de li. Ah, ben, mawozo sa. Wi. Gwo soulye. Gwo soulye mawozo a. Tande, tande, tande. De kisa n ap pale? De kisa n ap pale? Cheri. De koze fi a fi? Yes. Depi nou di m de koze fi a fi, yes, m p ap antre ladan, nou wè. Nou wè? Sa k pase menm cheri? Ah, m la. Ou gen bèl bèl timoun sa yo nan fanmi w. Yo pa fanmi m. Se tankou e sè m yo ye men yo pa fanmi m. Se kondisip lekòl mwen yo ye. Epi. Epi jan m t ap di w la, e konsa pwoblèm yo ap miltipliye toujou. Malgre ou te Ou gen plis pwoblèm ke mwen. Non, anben, m fenk prese pran yon kòb la. Li lakay la, si w vle, yon kadè n ap al pran l. Anpil kòb ou panse yo? Li anpil kòb, e nenpòt 300 000 pèso. Se vre? Wi. M te di w depi w ansanm avè m, ou p ap gen pwoblèm lajan. Ou kwè sa? Wi. Pwoblèm manmi m gen lakay la la, menm pou lopital pou l ale l pa ka ale lopital non. Lopital manman w ap peye, lopital manman w ap peye, ou pa bezwen pè. Menm tenis nan pye m yo, sa, pantalon sa yo, prete m prete yo. Sa m ap prete w prete a, e kòb m ba ou yo, sa w fè avè yo? M kòmanse jere kèk ti pwoblèm ansanm avè yo, ou konnen bagay yo se kòm e mak eskalye l yo, fòk di 1 pou di 2, ou konprann sa m vle di w, kounya depi fini yo tout bil yo, kounya ou pral wè m kòmanse mache fouye avèk lajan w ban mwen, ou konprann sa m vle di w. Espere sa paske m pa vle nèg mwen mache lèd. Non, e poutèt sa. Si m ap ba w kòb pou met frechè sou ou, fò w met frechè sou ou. M ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay, ou konprann? M ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm, m pran. Hello? M pran nan. Alo, m pa vle moun pale m mal. Paske si yo wè m avèk yon nèg, fò yo wè m. M ap di w pawòl, yon bèl fanm tankou w, menm ke mawozo ap fè makak, ou pa ba l frape non. Ou pa ba l mode non. Frape? Kote m pral ak gwo soulye sa? M pa di gwo soulye a. M pa di gwo soulye a e lajan m bezwen pran lan wi. Pran a lajan m ap okipe w. Sa w konnen men lajan sa yo kisa w panse? Lè w pran yon gwo kòb nan men jere m te ka pran fè yon biznis. Wi e sa m ap fè wi. Fè yon biznis men m ap pran yon sa m vle di la. Imedyatman mawozo a ou talè ankò ou tande l ap mache la l mouri. Wi. E kòb sa yo kote l jwenn yo? An m pa konnen, m pa konnen. Si se bèf li vann o o o o se kay li m pa konnen. Li pran kèk bagay paran l genyen. Sa e pwoblèm pa l, depi l ap jere, l ap teke bil la. Men sa m di w, kenpòt lè paran gen dwa fè yon zak mal sou li la, tande li daye. Se sa fè fò nou pwofite avèk kòb l ap ban nou wi. E sa wi, sa w di a se vre. Paske, dayè, m pa bezwen mawozo a pou nèg. Se ou menm m bezwen pou nèg. Mawozo a e bezwen m bezwen pran kòb lan men l epi m fini. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. An palan de sa, medam. Oh, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou, mwen menm tou. Mezanmi. M te ka di Ana ou byen chwazi wi. Wè jan moun sa yo renmen pitit la. E cho y ap ban nou. E pa sa non. Nou di m nou gen dyaspora. Men e pa dyaspora menm ansanm avè l, e pa vre? Paske se dyaspora li ye, paske m konn dyaspora Nou gen pou n fè, nou gen pou m gen pou m Ah, ok, bravo. Wi, e konsa m renmen. Anben medam, n ap kite yo paske m gon, m te di m te konn di m kite kòb pou li lòt bò a. M pral pran kòb la m ba li, n ap gentan wè. Dakò, m ap kite pa nou an pou nou. Ok. Nou konnen, nou konnen se sa nou ka pataje. Ok, sa va. Kontan wè l, li toujou bèl wi. Si l toujou bèl. Nou menm k ap jere sexy nou. Ou konnen. Ann ale. M pa rete non. Ebyen ok, ok. Pwoteje nou byen. Ok, mèsi. Ok. Menm yon ti bo l pa ka ban mwen. Ala fanm chich papa. De tout fason m ap tounen kote l pou m wè sa k ap fèt. Men, m te gentan pran posyon pa m nan. Ok. Sa e paw la. Dakò? Bon, m di w yon pawòl cheri. Malgre w te di sa, m pa t janm pran sa pou reyalite. Kòman? Pou èd ou, pou sa w fè pou mwen, e pou sa w kontinye fè. M pa t janm panse sa. M te di w depi w ansanm avè m, ou p ap gen pwoblèm. Ou wè nan vi sa, moun pa gade moun pou aparans vre paske nan moman w te di w t ap ede m nan, m te just panse se yon tenten w t ap pase imaj sa yo, m pa t janm panse se ke w t ap ede m nan vre. Non, lè w wè m pale se vre, se verite. Paske aktyèlman la, manman m te malad vrèman e m pa t gen mwayen pou m te voye l lopital. Jis kounya fò lopital li souvan. E toujou gen mache lakay la. Ou konn sa m vle di w la. Akoz de ou. E m p ap janm sispann renmen w. E m ap vin plis love ou chak jou, de jou an jou. Lanmou an plis. Ap plis fè, cheri. M espere l konsa. Non, m p ap ba w manti, m love ou. M pral di w yon mo. M potko di w sa non. Kòm la premye fwa. M vle plase w kòm yon premyè plas, yon dènye plas nan vi m. Ou si de sa w di an? Non, siyen nan kè m. Paske m pa renmen moun ban m manti e m pa vle moun ban m manti tou. E m pa kwè pèsonn ka efase pou sakrifis ou. Sa vle di ou renmen m pou sakrifis m fè pou ou? Wi, pou sakrifis ou fè pou mwen an. Sa pèmèt ke ou vin enskri nan kè m, pa gen anyen ki ka efase. Paske sa w fè a pa gen pèsonn ki kapab fè sa. E de jou an jou, m panse ke lanmou ap vin pi plis. E pandan m di w pou sakrifis mwen an, pa panse se lajan w ban mwen an. Ou konprann sa m vle di w la? E kesyon sa m ta pral poze w. Non, ou pa bezwen panse. Sakrifis la, si w renmen m pou sakrifis la m fè pou ou a, o paske w renmen m? Si se ta pou sa, m pa t ap di non w enskri nan kè m. Si m ta di w se kè m, èske w panse m ka viv san kè m? San ou m pa ka viv. M espere tout sa w di m yo se verite paske m renmen w tout bon vre. Se premye fwa m koze avèk yon nèg. M pa janm al kotize yon nèg. Dayè w konnen e gason ki toujou kotize yon fi. Men paske san m, depi lè m wè w la, san m te tresayi, e m di a, ti nèg sa yo pou mwen. Men pou l pou nèt. Pèsòn ankò. Adje n ap byen pase. E kounya la, e mawozo a? Mawozo a nan lari, l ap chache lajan pou l pote ban mwen. Aprè jounen l ap vann wi. Ah, ou pa konnen. Moun nan yon gwo soulye li ye, epi la, e mwen li vin wè. Aprè jounen l ap vann nan pou pot lajan pou li. Ah, nan li menm. Se sipoze al chache nimewo biyè l. Antoulèka, detan l ap ba nou, ann pwofite. Yon bagay tou wi. Si pa gen nèg sòt, nèg lespri pa viv. Ah, ou wè sa. Se vrè ke nou konn panse. Oh, sa m wè la? Ap pase w. Epa, e apa w chita sou yon lòt nèg? Wi, ou pa wè sa? Non, oh, kòman sa? M depanse tout kòb mwen nan ou. Ou fè m vann kay mwen, met madanm mwen deyò pou ou, men kounye a se yon lòt nèg m jwenn jouda. Ou met madanm ou deyò pou mwen! M te mande w pou met madanm ou deyò pou mwen? Men ou mechan anpil, ou fè m gaspiye tout byen. Non, pran rapò gad kiyès ki pi mechan. Ok madam. Chou, e fò soufle l wi paske li cho, ou konnen m apèn retire l nan chodyè a. Dakò, dakò. Ok. Ok. Mawozo. Elisa. Wi. Angyèt, kolandjout, so, gad, gad, gad plòkè bòt li. Oh. M pa t di w gwo soulye li ye. Jan w t ap di w la menm, ou wè bòt sa sanble avèk bòt moun k ap vann jounen vre. M ale wi. M gon wout m pral fè la. Li trè enpòtan. Mwen la avè w, mwen la. Oh! M di w m gon wout. Jan w di m gen yon wout. Konnen se mwen menm ki pral fè wout la. Sa vle di m pa ka al avè w? Non, n ap al yon lòt jou. Pa gen zanmi ankò, pa gen zanmi ankò. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok cheri. M ale wi. Ok cheri. M gentan wè. Dakò bebe. Oh, bonswa, kòman w ye la cheri? Oh. Wi, e ou menm? M te avè zanmi m nan la, menm tifi a nou te ansanm nan. Wi. Men nou pa manke byen menm. Oh, ou konnen. E, m byen avè tifi sa depi lontan, depi piti, ou konnen nou grandi ansanm. Mwen nou tankou nou de sè wi. Oh, ou konnen. Aprè sa nou te tou rive al wè ti zanmi m, yon ti zanmi m te gen, kounye a li gentan ale. Li te vle vin la avè m, m pa t vle tou. Men poukisa w vin avè l? Hein? Non, li te di ke, m te di non, ou konnen. Ou konnen randevou a e nou de ki te genyen, m pa t ka vin avè l, randevou pa fè a de, a twa moun. Ou konnen. Aprè sa, kòman w pase jou yo menm? M ap pase avèk ou sèlman. Konsa, ebyen, sa nou gen pou n fè, ann ale. Ou konnen m pa ka rete anpil. Oh, si w vle, ya. Ah, ya madanm mwen ye la kounye a. W ap tou vwayaje avè m. Gad mesye, gad nan mizè m te ye mesye, m tap mande charite nan lari, mesye a pran m, li retire m nan mizè, gade kòman l fè m bèl, li mete m sou moun. Sa se pa Wideline? Kòman w ye cheri? Sa se pa Widou? Sa se pa Widou? Oh, Widou? Se ou Widou? Nan eta ou te kite m nan kounya ou gen ase odas pou vin kanpe devan m pou di m si sa se pa Widou. Se pa Widou kounya se madanm ou ye, se pa Widou. Nan eta ou te kite m nan ou pa ka vin pèmèt ou di m si se madanm ou. Jan ou te kite m nan ou pa menm chanje. Fè Bondye vire bagay yo pou nou. Non cheri, e jwe nou t ap jwe, pa gen rezon pou ta fè sa. Anhan, jwe nou t ap jwe. Depi konbyen ane ou pati ou kite m nan kay la ap mande mizè avèk timoun? E avèk 5 timoun ou te kite m nan kay la. Non cheri, retounen avè m, m ap mande w padon. Non, pa gen sa Willy, pa gen sa, ban m di w, m te renmen w se vre, wi m te renmen. Ah cheri, padone m, bon m sonje te 4 timoun wi, bon kòman fè gen 5 kounya? 4 timoun, lè w te sòti a ou te kite m avèk yon mwa gwosès, m pa t ko di w sa paske w pa t pèmèt mwen pou te di w sa, fason w t ap reyaji avè m nan ou pa t menm ban m bò pou m te di w sa, m te ansent yon lòt 5 timoun nan se paske lè w te kite m nan lari a ou te kite m avèk yon mwa gwosès, ou pa t ban m tan ditou pou m te pèmèt ou te jwenn yon gwo mwa gwosès. Aktyèlman la e 5 timoun m t ap genyen si lòt la pa t tonbe. Se paske l tonbe ki fè e 4 timoun. se senk li t ap genyen. Nan mizè sa w te kite la. Cheri, padone m. Repran m ankò. Padone w nan kisa? Nan kisa m pral padone w la? Tanpri mwen tande mèsi. Tanpri cheri. Cheri, Non, pa gen pran ankò. Pran ankò, pa gen padonab menm pou ankò. Nan eta sa w te kite m nan. Non, mesye sa mwen k ap vin fè grimas la, m pa konn kote l te ye kounya l ap vin anmède san E moun sa cheri, kiyès li ye? Ah, ou pa bezwen konnen cheri, ou gentan wè sa se pa bagay pou n diskite la. Se lavi sa, ou janm konnen fanm sa te lèd, yon granmoun, tete l tonbe. Gade kòman fanm nan vin jèn. Kounya la tout sa m te genyen m vann li pou yon fanm. Fanm nan menm yon ti bo li pa vle ban mwen. Kounya nan kisa m pran la? Kote m pral dòmi? Men fanm nan pa vle tounen avè m. E m pa gen kote pou m al dòmi. Tout byen m yo m gaspiye yo nan bouda lòt fanm. E vre wi, fanm se ka jwe pa mal pou repare vre non. Depi m wè fanm sa ka tounen nan nòmal li mesye. Humm lavi. E se pat genyen m pat genyen pou m te ba l vi sa. M te oblije al pran yon lòt bèl fanm deyò, m konnen se t ap meyè vi. Epoutan, men nan kisa m tonbe. Fanm nan gen lòt nèg. Li fè m gaspiye tout kòb mwen ba li. Bon kote m pral dòmi aswè a la? Mezanmi jan m wè fanm sa vin bèl la, se yon wont wi li ye pou mwen. Humm antouka, m reziye m. M pa janm wè Stéphanie. Sa fè 3 mwa m pa janm wè Stéphanie. Sa Willo genyen mesye? Ok, m pral rele l pou m konn ki pwoblèm li gen. M pa pran nouvèl ni Stéphanie, ni Diaspora. Fò m rele yo pou m wè ki pwoblèm yo genyen. Bonswa Julie, kòman ye la piti? M anfòm cheri an. Mezanmi, M pa janm wè w non. M pa la bon cheri. Ebyen chita non cheri, chita. Mèsi wi mezanmi. Konbyen mwa menm nou gen Julie nou pa pitit konsa menm ou lage. M pa la bon cheri, okontrè ou menm pa tande, sa fè 3 mwa wi m pa janm wè w. E sa menm nou toujou ap kontwole konbyen mwa menm nou gen depi nou pa wè kòm zanmi. Madanm, sa w gen nan figi? Oh pitit konsa menm wi m wè de mwen ap yo pouse nan fim pa konnen m wè yo pouse. Pa di m sa paske mwen lè nou te rankontre m pa t janm konn wè w te gen bagay sa nan figi. Ebyen se sa menm tou m ap di wi pitit la. Ou chonje pitit depi lè nou te rankontre dènye fwa se pa vre lè m te lè m te di w m te gon wout m pral fè a se avèk dyaspora m ta pral jwenn li te di m pou m al kote l m pa t bezwen di w sa. Apre sa. Depi menm lè a, mwen avè l nou antre nan relasyon epi mwen wè mwen wè sa vre nan figi Ou pa al kay doktè? Oh wi m ale wi. M tande yo fè m yo di m fè maladi m pa kache di w non pitit VIH m pran kon. Ou fè 4 lèt la? Se sa menm pitit. Sida wi. Oh sa w tande a. Epi tou, ou kite, ou kite, ou fèm kite w chita sou chèz la, gen yon pwoblèm. Madanm leve sou chèz mwen tande, leve, leve, ou gen, ou gen, e sida w gen wi. Mezanmi, e konsa menm ka trete. E sida w gen, madanm, epi tou fin bo, ou kite m bo wi. Madanm mete w deyò, tande, mete w deyò, mete w deyò. Konsa menm m ale. Li vin chita sou chèz lan, li konnen l gen sida. Li te, e pou l te tou ret kanpe kote l te ye a. M te gen yon diaspora tou konsa tou li ta pral banm sida Bondye fèm pat Bondye fèm pat an afè ansanm avèl wè lè yon moun ap ranmase ap ranmase.